li m vin konnen, li pran m l ap pede bat mwen, li mare m. Atout sa m sove men m pa ka jwenn moun ki pou te lage ponyèt mwen. Sa m pral fè? Jodi a, kote m jwenn li m ap touye l jodi a? Kote m jwenn li m ap touye l? Yon fi? Pou m ap redi pou ou konsa? Pou pa wè ak kiyès pou al twonpe m? Avèk yon vye malandren k pa menm ka ba w lajan? Hein? M ap redi. Savon pou benyen, se mwen menm k ap achte l. Pa pou bwose dan w. Pou pa wè ak kiyès pou al twonpe m avèk yon vye malandren. Jodi a, kote m jwenn li jodi a m ap touye l. Kote m jwenn li? Ou pa wè m mare l pou m al bat li. M mare l pou m al bat li. Ebyen li fè m wè, dèske m pa t mare pye l, li fè m wè li sove. Jodi a la, jodi a la m anndan forè a la, se la pou l vin kache. Jodi a m anndan forè a la, jiskaske l fè nwa. Jiskaske l fè nwa. M ap touye l, m ap tou fin avè l. M ap touye l m fout antere l anndan forè a. Nan bouda l. M konnen son fi wi. Jodi a m mouri. M mouri. Oh. Ey patwon! Sa w gon w ap kouri konsa menm? Kot patwon? Sa m wè dèyè a la m pa ka pale. Kisa w wè la menm? On demwazèl m wè k mare dèyè a la zanmi. Mwen sa m wè la m oblije retire kò m frè m. A kisa w wè l mare? Mwen m wè l mare on bagay de men dèyè do l zanmi. Pa gen pwoblèm zanmi. Pa gen pwoblèm. Ou mèt al fè. Anben lage m non. Ou mèt al fè wout ou zanmi. Oh ok. Pa gen pwoblèm nan bouda l. Se Saïka, misye pa ka bay manti. M kòmanse pè mwen menm. Ay m kòmanse pè mwen menm. Enhen! M pran w! Bon, kanpe, ey, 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 kanpe! Kanpe, kanpe! Saïka, kanpe! Saïka! Saïka! Cheri ban m di w bagay. Lanmò, lanmò ou lavi, kiyès ou vle ladan yo? Ban m lavi. Ba w lavi? A sèl kondisyon pou m ta ba w lavi. Fòk ou asepte pou m bat ou tankou yon tanbou seremoni. Mèt bat ou? Se sa m te bezwen. Saïka ban m poze w kesyon. Kilòt w ap met sou kiyès ki achte w li? Ou menm k achte l ban mwen. Savon w ap benyen. Ou menm k achte l ban mwen. Pat w ap bwose dan w, kiyès ki achte l pou ou? Ou menm k achte l cheri. Èske m konn kite w grangou Saïka? Non bebe, ou pa janm kite m grangou. Poukisa w al twonpe m avè vye malandren sa? Ban m di w, e pa mwen ki t ap twonpe w non. Ou mèt leve, ou mèt leve pou m koresponn ansanm avè w, ou mèt leve. Bagay la pral grav wi. E pa mwen ki t ap twonpe w non. Se li k jwe nan tèt mwen. Li k jwe nan tèt ou? Wi. Li k jwe nan tèt ou? Poukisa w pa t di m sa? Lè m pral di w sa, m oblije tonbe ansanm. Lè w pral di m sa, gade. Wè la, al kore w la. Wè la, dèske m pa pral pot madichon pou kèlkeswa moun li ye a. Men m ap bat ou, m p ap kite w non. Paske w ban m verite. M ap bat ou pou w pa janm fè sa ankò. M p ap fè sa ankò non. Wè, m p ap bat ou avè baton sa non, men m ap kale w pou w pa janm fè sa ankò. M ap kale w pou w pa janm fè sa ankò. M pa kale w pa janm fè sa ankò. M pa kale w pa janm fè sa ankò. M pa kale w pa janm fè sa ankò. Api, al lakay ou al fè moun yo demare w. Ou pa demare m kounya, kòman w fè? Al lakay ou. Kòman w fè rive lakay mwen? Ou mèt ale. Nèg ki selibatè yo, kòman yo fè viv? Mwen ta vle konnen kòman yo fè viv. Hein? Gad on ti fanm m gen la mesye, m santi m ap viv ansanm avèl. Ah, ou pa ta believe that? Gade fanm nan gon jan l ap pase men sou mwen. Yow, m santi m nan yon lòt mond man. Kèt! Ti fanm nan fè m renmen n amò man. Mwen pa konnen on nèg ki ret selibatè kòman l fè viv. Ou pa ta kwè sa. Man. Ey Sonky, kòman w fè valpa konsa? Epi kounya la m ap pale de ou cheri. Kòman w fè mawozo konsa m di w? Kòman m mawozo a cheri? Kòman m mawozo? Sa vle di mwen ansanm avè w, ou pa janm ban m on ti tap? Ou pa janm peze kou? Cheri mwen m pa konn fè bagay sa yo cheri. Ou pa janm ban m minòt? Kisa k minòt la cheri? Pou w bat mwen tankou chwal? Kòman pou m bat ou? Sa w di konsa pou m bat ou a? Bon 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 ou pa chwal ou pa bèt pou m bat ou. Si w te konn pran yo, ou pa t konn fè ansanm avè yo? Mwen cheri bagay sa w ap di m la mwen menm fi m te genyen m te renmen avè l la li pa t konn di m fè bagay sa yo pou li non mwen menm. Jan lè w ap pran ti tap ou sa bèl, jan lè m ap pran ti tap sa bèl, jan lè y ap peze kou m sa bèl. An sa vle di m ansanm avè w la ou pa ka peze kou m, ou pa ka ban m tap? Bon cheri mwen m pa konn fè yo w ap vin di m peze kou. Kounya nan peze kou kounya si m touye w, si m touye w. Ou pa gason? Cheri e pa gason m ye? E gason m ye men mwen m pa konn fè bagay sa yo mwen menm. Ou pa konn fè bagay sa yo? Enben fanm k ap pran, k ap pèdi tan, k ap ret ansanm avè w e fanm ki pa konn valè tèt yo, tande. Sa w ap di konsa cheri a? Wi, fanm ki pa konn valè tèt yo. Cheri. Jesus. Gade yon kaka mesye. Men fanm nan manke rache tout dan m. Mwen menm bagay tap sa mwen menm mwen m pa konnen mwen menm. Bagay minòt sa m pa konnen. Dechantè pale. Manke rache dan m. M ap vin lòt bò la m wè w pran yon mechan souflèt la wi menn. Sa k pase? Kòmandan mennaj mwen, mennaj mwen ki ban m souflèt la wi kòmandan. Poutèt yon ti tap wi, yon ti tap, l ap pale m de yon bann bagay peze kou, minòt, mwen m pa konn bagay sa yo kòmandan. An poutèt yon tap li ban w yon souflèt konsa? Wi kòmandan, l manke rache dan m wi kòmandan. A rezon w byen pran l, ou byen pran l. Ou pa ta kwè sa. W ap fè jenès maskilen an pran wont monchè. Kòman m ap fè l pran wont lan kòmandan? Zanmi ban m esplike w byen. Ou wè mwen menm ti bout kòmandan? Lè m ap frape madanm mwen frè m, masakre m masakre l. Gwo tap, gwo souflèt, peze kou l. Kòmandan, anbyen e pou sa, e pou sa madanm mwen kite m nan? Ban m di w zanmi, ou wè jèn fi yo kounya, depi w ap frape yo, ou pa frape yo di, yo pa nan tete avè w. Oh, se pou sa genlè, se pou sa genlè li ban m kalòt la kòmandan. Li te sipoze fout ou plis kalòt toujou men, w ap fè jenès maskilen an pran wont. Men kòmandan m pa t konn fè bagay la kòmandan, m pa konn fè, li te ka moutre m li kòmandan. Ou wè se pa poutèt yon sèl rezon, m te ka ba w baton sa, lè w ap frape l. Ou te ka wè, masakre pou te masakre l. Genlè sa ou mèt ban mwen kòmandan. Bagay la pral grav wi. Antoulèka frè m, degaje w al jwenn fi a menn. Met granmoun sou w tande. E jenn gason ye w ap fè jenès maskilen an pran wont. Lage pye w, lage pye w. M ap rache tout Lage pye w zanmi. Bon gad on tenten mesye. Nèg la byen konnen jenn fi yo kounya se tap, souflèt, kalòt. Peze kou. Kite Melo nan peze kou tete an mou men zafè bouda l.